Salut tout moun, m salye nou trè fò, jodi dimanch lan 22 avril 2025, si nou la toujou, se gras a Jezi ki tou pwisan, Alpha, l'Oméga, le commencement et la fin. M ta swete kèlswa kote ou ye, an nou lapriyè. Mond sa boulvèse anpil. Mond sa boulvèse anpil. Mesye ki prezidan Ozetazini an, m kwè li pap fè 4 an sou pouvwa. Mesye ki prezidan Ozetazini an, m kwè li pap fè 4 an sou pouvwa. Kèlkeswa moun ki manyen peyi Dayiti, kèlkeswa nasyonalite w, w ap souse yon zo kanmenm. Kèlkeswa ou menm ki nan peyi Dayiti, w ap boule kay moun, ou santi w fyè, w ap tiye moun, w ap boule byen moun, tann santans ou. Kèlkeswa lapèsòn moun nan gouvènman, pa gouvènman, sa w te ye a. Ou dakò pou yo brize peyi Dayiti, ou dakò ou nan machin blende ki te mele w, ou gen elikoptè ki te mele w, pitit ou aletranje ki te mele w. Se sa. Gen yon moun ki pral mete yon dòmi k pa nan je w. W ap bezwen dòmi, ou p ap ka dòmi. Gen yon moun ki pral mete yon dòmi ki pa nan je w. W ap bezwen dòmi, ou p ap ka dòmi. Men w se te bwè sa w te bwè pou dòmi, ou p ap ka dòmi. Gon moun ki pral met dòmi nan je w pou w pa ka dòmi. W ap bezwen dòmi. Moun sa rele Alpha l'Oméga, le commencement, la fin. Sa m ap di w la, w p ap ka konprann li. Trè byento, wa va konprann li. Trè byento, wa va konprann li. Si w la toujou, se gras a Jezi. M ap gade pou wè la, m sonje ane sot pase. Gon yon mesye ki kite lakay li Pènye, li kite byen, li kite yon lakou, lakou a ka pran 8 machin. Li te alèz lakay li. Mesye gwo ponyèt yo, mesye ki gen la, mèt latè yo ye, mèt mond lan yo ye, yo fè moun yo kite lakay yo. Madanm nan kouri tiye madanm li. Mesye a vin a 6 timoun, ka yon fanmi l. Fanmi an ba l do kay, l ap chache bwa pou l foure anndan fank blòk yo. Anndan fank blòk yo, anba prela l ap dòmi. Menm kote a tou, gon vwazen k tande, li gon timoun ki gen 9 an, mesye yo gen mesye dam, yo gentan gran, yo lakay paran yo, yo poko, pou yo, y ap, sa k poko ap travay, yo lakay paran yo y ap etidye. Demwazèl ki gen ti fiyèt la, ki gen 9 an, li di papa konsa, ann al lakay nou non. Sa sa fè si mesye yo tiye nou? Gad kòman yo tiye manman nou. Sa sa fè si yo tiye nou? Menm kote a tou, mesye a pete rèl. Li rele, gon vwazen ki te lapòt, li tande sa pitit la di a. Lè yo di, sa w genyen? Mesye a kriye pi rèd. Pitit la repete l ankò, papa, ann al lakay nou. Sa sa fè si mesye yo tiye nou? Yo tiye manman nou. Sa sa fè si yo tiye nou? Ou menm, kòman w ap santi w, sa pa di w anyen. Yo itilize w tout jan. E w ki nan biwo leta, nan afè sosyal, ou nan tout biwo, lè jou desanm rive, lè jou Pak rive, w ap mande lajan, w ap di sesi, w ap mande sela. Lè manifestasyon, se ou menm. Fen, boulèt kawotchou, se ou menm, kraze vit machin moun, se nou menm. Dèyè barikad, se nou menm. Men alò, yo itilize nou. W ap gade pou wè la, sou Dèlma 48, rive bò Altagras. W ap gade pou wè la, gen de bagay moun, konn wè mesye yo k ap dòmi nan lari. Kounye a, pa gen bagay sa ankò. Bò Dèlma 2000, ou konn wè y ap dòmi sou ma eskalye chòp moun yo. Pa gen bagay sa ankò. Bò legliz Altagras la, ou konn wè yo, y ap dòmi, Dèlma 48, pa gen bagay sa ankò. Se yo menm yo itilize a dot lòt ankò. Ou menm ki jenès peyi w. Si y ap chache jenès peyi a, èske y ap jwenn? Si y ap chache jenès peyi a, èske y ap jwenn? Yo itilize kraze peyi. Kèlkeswa nasyon an. Ou kraze peyi a, peyi pa w gen pou l kraze tou. W ap kraze peyi a, kèlkeswa moun, lapèsòn moun, men l tranpe nan sa k ap fèt nan peyi Dayiti. Tann santans ou a tout madanm ou, a tout pitit ou. Menm si w te nan peyi Ikrèn, kote l te, kote pitit ou ye a. Tann santans ou. Tann santans ou, tann santans ou. Sa se pitit, sa se moun n ap tiye yo, moun n ap boule kay yo, se moun oligat yo. N ap boule kay yo, se byen. Se yo menm. Se yo menm ki konn gen dwa franchiz nan men yo, se yo menm. Tann santans nou. Gon yon jou k pa pou nou. Kiyès ki fè syèl atè a? Men yo te gen 101 baka sou ou, gon moun ki pa pè w. Men si w te gen 21 baka sou ou, gen yon moun ki pa pè w, Li rele Alfa Lomega, li kòmansman e lafen. Li rele Bondye Toupwisan, le premye e le dènye, Alfa Lomega. Li kòmansman e lafen, aprè li menm pa gen tankou l ankò. Nou kraze yon peyi. Nou kraze yon peyi, nou met tout moun nan yon grenn soulye. Nou santi nou byen, nou fyè. Men alò, si ta gen yon direktè jeneral, ta gen yon komisè, ta gen sèvo. E pa kaka kalbas ta nan tèt li, e pa wòch ta nan tèt li, fò l ta reflechi. W ap gade pou wè se yon chèf ou yon sivil ap tire sou ou. Men sivil la gen pi gwo zam. An verite, fò nou tout ta leve kanpe. Fò nou ta di non, sètase. Nèg k ap ba yo zam lan, nèg ki gen sesi a, fò nou mache kontre yo. A pa di nou anyen, mesye. Kòman nou santi w lè w tande yon kri? Kòman w santi w lè yon manman ap kriye, lè yon papa ap kriye? W ap gade pou wè la mesye a gen byen li. E Pènye, mesye a te sòti Pènye. Li te sòti. W ap gade pou wè la, yon timoun nevan di papa, sa sa fè si nou tounen lakay nou? Sa sa fè si mesye tiye nou? Papa pete rèl. Ou menm, kèlswa moun men l tranpe nan peyi Dayiti, men l tranpe nan sòs nan peyi Dayiti. Humm! Peyi Dayiti ou wè a, w ap boule tanp Bondye. Ou santi w fyè. Ou fò, ou gen zam. Ki laj ou, kòman ou rete? Ki laj ou, kòman ou rete, hein? Ou santi w fyè, w ap boule tanp Bondye. Ou santi w fyè, w ap boule kay Bondye. W ap frape lestomak ou byen fò. W ap monte lestomak ou byen fò. Ou gon vye bag nan dwèt ou, gon moun ki pa pè bag sa non, frè pa m. Gon moun ki pa pè bag sa, sè pa m, li rele Alfa Lomega, li kòmansman e lafen. Aprè li menm pa gen tankou l ankò. Towo pou towo, se Letènèl dèzame ki toupwisan, se li ki towo. Lè l t ap fè syèl atè a, kiyès ki te la? Ki moun ki te la? Hein, ki moun ki te la lè l t ap kreye syèl avèk tè a? Ou menm, kèlswa kote ou ye atravè mond sa, mond sa gen pou l chavire. Mond sa, li gen pou l chavire. Mond sa, ap gon kouri nan mond sa. Ap gon kouri nan mond sa, mond frajil sa. Woo! Se yon bagay tèt chaje l ap ye. Mond frajil sa, mond tèt chaje sa. Mande yo kote bout latè fini, kote bout lanmè a fini, kote bout tè a fini, kote bout syèl la fini. Gon moun ki gen kontwòl mond lan, gen yon moun ki gen kontwòl mond sa, li rele Jezi de Nazarèt Toupwisan, Alfa Lomega, li kòmansman e lafen. Èske prezidan Ozetazini ap fè katran sou pouvwa l? Hum hum! Èske prezidan Ozetazini an ap fè katran sou pouvwa l? Hum hum! Ou menm, ou New York, ou Miami, kèlswa kote ou an Frans, Kanada, an Angletè, an Espay, kèlswa kote ou ye a, remèt Bondye lavi ou. Ap gon kouri atravè mond sa, kèlkeswa moun li patisipe nan peyi Dayiti, li patisipe nan peyi Dayiti, tann santans. Kèlkeswa moun men l tranpe nan sa k ap fèt la, tiye moun, boule moun, boule kay moun, jèn fi, jèn gason, kèlkeswa ou te minis, ou te ajan 1, a wo grade, kèlkeswa sa w te ye a, men w ta patisipe nan sa k ap fèt nan peyi Dayiti a. Moun ap kriye sou do nou, moun ap kriye, dlo moun ap tonbe, atè, tann santans nou, kèlkeswa moun, men l tranpe nan peyi Dayiti, gon bwa pen de bout ki limen, nan mitan limen, fò kenbe l kanmenm. Ou menm, ou menm, kèlkeswa kote ou ye, fè yon manifestasyon espirityèl. Kèlkeswa kote ou ye, fè yon manifestasyon espirityèl, rele nan pye Bondye. Lè l t ap fè syèl atè a, ki lòm ki te la? Lè l t ap fè syèl avèk tè a, ki lòm ki te la? Se Bondye, rele Bondye. Aprè li menm, pa gen tankou l ankò. Mwa jen an di orevwa, babay. Mwa jen an di orevwa, babay. Mwa jen an di orevwa, babay. Mwa jiyè a pral antre. Èske w konn sa k pral pase? Mwa jiyè a pral rive. Èske w konn sa k pral pase, en? Mwa jiyè a pral rive. Mwa out la pral rive. Èske w konn sa k pral pase? Gen yon moun ki konnen l. Li rele Alfa Lomega, li kòmansman e lafen. E Bondye, Bondye, aprè li menm pa gen tankou l ankò. Kèlkeswa kote w ye atravè mond sa, mond frajil sa, nan peyi Lafrans, lòt peyi ann Ewop, li nan nwit. Nou nan lajounen, kiyès ki fè sa? Kiyès ki kreye l, tè a? Kiyès ki kreye mond lan? Kiyès ki kreye l? W ap fè moun soufri, w ap fè moun kriye, ou santi w fyè, ou nan machin blende, ou nan elikoptè, ou nan avyon, ou gen 10 000 moun k ap ba w sekirite. Gen yon moun ki ka fè w pa dòmi menm. Tout moun ap dòmi, ou p ap ka dòmi. Menm apeti manje w, menm yon sigarèt w ap bezwen fimen, ou p ap ka fimen, menm yon salte w ap bezwen fimen, ou p ap ka fimen. Tann, ou menm, w ap boule tanp Bondye, ou santi w fyè, w ap boule kay moun, ou fyè, w ap tiye moun, ou fyè. Gade anwo, gade anba, gad syèl la, gad tè a. Leve zye w non. Leve zye w, gade anwo, gad syèl la, gad tè a. W ap mache sou tè Bondye. W ap espire lè Bondye, oksijèn Bondye. Konbyen moun ou fè kriye? Konbyen nanm k ap mache dèyè w? Ou sispèk lè w tande plap, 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 plap. Ou al tande yo ap mache dèyè w wi. Ou gen pou tande yo, y ap mache dèyè w, w ap vire tèt ou, y ap mache dèyè w konsa. Ou santi gen yon moun k ap pile gwo vye bòt ou a. E moun sa k pral mache dèyè w. Moun ki konn bay jistis la, li rele Alfa, Lomega, li kòmansman e lafen. Aprè li menm pa gen tankou l ankò. Lapriyè se kle, lapriyè se pwisans, lapriyè se pouvwa. Lapriyè se otorite. Lapriyè se piki pitosen. Lapriyè se oksijèn. Pa gen anyen ki enposib a Dye pa ka fè. Lè l t ap fè syèl avèk tè a, ki lòm ki te la? Ou te la? Ou te la, frè pa m? Ou te la, zanmi pa m? Lè l t ap kreye syèl a tè a, ou te la? Èske w te la? Ou te la? Pa gen pwoblèm. Ou fè byen, li wè w. Ou fè mal, li wè w. Li wè w. Li wè w. Li wè w. W ap fè yon dosye sou do yon moun. Moun nan pa fè w anyen. Li wè w. Moun sa rele Jezi de Nazarèt. Mande yon jij, yon avoka, sa l te ye a. Mande l, mande yo laj yo. Konbyen yo rete? On segonn, Letènèl ka detwi mond sa. On segonn, li ka detwi mond sa. Mond frajil sa, mond tèt chaje sa. E sèl Bondye rele Bondye. Aprè li menm pa gen tankou l ankò. Bon wikenn dans le Seigneur. Bon wikenn. Ke Bondye pwoteje nou, ke Bondye nan amou li, nan konpasyon li. Se Bondye rele Bondye, aprè li menm pa gen tankou l ankò. Lè l t ap fè latè, l t ap kreye mond lan, kiyès ki te la? Mond lan pral boulvèse anpil. Mond sa, mond sa, mond frajil sa, li pral boulvèse anpil, fanmi pa m dan le Seyè. Ou menm k ap fè mal, ki kote w ap met pye w? Ou menm k ap fè mal, w ap fè mal, ou fè mal, tout kote Ayisyen yo pase, yo pa byen. O, jiskilè? Gen yon moun ki ka bay jistis. Gen yon moun ki ka delivre moun. Li rele Alfa, Lomega, li kòmansman e lafen. Aprè li menm pa gen tankou l ankò. Seyè, mèsi anpil. Jodi dimanch lan, Senyè, nou gentan pran mwatye nan jounen an, nou beni non w. Nou egzalte non w, nou glorifye non w. E Bondye rele Bondye, aprè li menm pa gen tankou l ankò. Seyè, ou kapab, ou fidèl, ou reyèl. Lesyèl ou kapab. Gen moun k ap soufri, gen moun k ap kriye, yo pa konn sa pou yo fè, Bondye. Bondye lavi, Bondye reyèl, Bondye kapab, Bondye fidèl. Gen moun k ap soufri, Seyè. Gen moun k ap kriye. Yo pa konn kote pou yo mete kò yo. Bondye rele Bondye, Bondye ki pa janm chanje, ki pa janm anreta, Seyè, ou kapab, ou fidèl, ou reyèl, Bondye, ou kapab, ou kapab. Seyè, men nou nan men w, Sentespri, men nou nan men w, lavi nou pa depann de pèsòn, lavi nou depann de ou menm, Bondye ou fidèl, Bondye ou reyèl, Bondye ou kapab, Seyè ou kapab, Jezi ou kapab. Men chak moun pote ba w a minit sa, a segonn sa. Men yo nan men w, sa k ap soufri lakay yo, sa k ap soufri nan prizon, yo pa konn poukisa yo la, sa k ap soufri lopital, Seyè. Lesyèl ou kapab, ou fidèl, ou reyèl. Kraze reyinyon yo nan otèl yo. Kraze reyinyon yo. Kraze yo, brize yo, Seyè. Fè dyab manje dyab, fè baka manje baka, fè demon manje demon. Seyè, ou kapab, ou fidèl, ou reyèl. Pa gen anyen ki enposib a ou menm pa ka fè. Seyè, men nou nan men w. Lesyèl, men nou nan men w. Nènèl, men nou nan men w. Avoka syèl la. Seyè, aji pou nou. Nènèl, aji. Seyè, men nou nan men w. Sove nou, delivre nou, Seyè. Sove nou, delivre nou nan amou, nan konpasyon, Seyè. Men jounen an, nou gentan pran mwatye nan jounen an, Bondye. Nou gentan pran mwatye nan jounen an. Men chak moun pote ba w, Seyè, k ap soufri. O Seyè, gade yon mesye ki pèdi tout byen l, li gen 6 timoun, li gen gran timoun, yo lekòl, Seyè. Gade yon ti piti 9 an, di papa, ann al lakay nou, sa sa fè si mesye yo tiye nou? O Seyè, Nènèl, mennen nan men w, Bondye lavi, Bondye reyèl, Bondye kapab, Bondye fidèl. Seyè ou kapab, ènmi an fò, wi yo fò, wi yo fò. Ou menm ou tou pwisan, ou tou pwisan. Ou se le premye e le dènye, Alfa Lomega, le kòmansman e lafen, le Seyè, le Seyè, pa gen anyen ki enposib a ou menm pa ka fè. Seyè, men nou nan men w. Lavi nou pa depan de pèsòn. Lavi nou depan de ou menm, Bondye, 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 Bondye. Seyè, men nou nan men w, Seyè, men jounen an. Ou konn chak moun, Seyè, nan soufrans. Chak moun k ap kriye, yo nan soufrans. E sèl ou menm ki ka delivre yo. E sèl ou menm ki ka mete yo deyò, Seyè. Men moun k ap kriye yo, Bondye. Men moun k ap kriye yo, moun k ap soufri, men yo nan men w. Seyè, ou kapab, ou fidèl, ou reyèl. Lesyèl ou kapab, pa gen anyen ki enposib a ou menm pa ka fè, Seyè. Jezi, nou pa konn sa k ap pase atravè mond sa a, e sèl ou menm ki konnen. Seyè, men peyi pa nou, Bondye. Ou sonje lè mesye sa te di Ayiti se yon latrin li ye? Mesye prezidan Ozetazini an te di Ayiti se yon latrin. Se yon latrin. O Papa, Seyè, men soufrans yo, men traka yo, men tèt chaje yo, Seyè, konplo, konminezon yo, kraze yo, brize yo. Lesyèl, ou kapab, ou fidèl, ou reyèl. Pa gen anyen ki enposib a ou menm pa ka fè. Sove nou, delivre nou, Seyè. Sove nou, delivre nou nan sa nou ye a. E sèl ou menm ki ka mete nou deyò nan soufrans yo, nan traka yo, nan tèt chaje yo, Seyè. Seyè, men nou nan men w, Bondye lavi, Bondye reyèl, Bondye kapab, Bondye fidèl. Seyè, men chak moun pote ba w Sentespri, men chak moun k ap soufri nan traka, nan tèt chaje, y ap soufri, Seyè. E sèl ou menm ki ka delivre nou. E sèl ou menm ki ka sove nou, Seyè. Seyè, men chak moun pote ba w Bondye. Men chak moun k ap soufri. Men chak moun pa konn sa pou yo fè. Men soufrans yo, men traka yo, men tèt chaje yo, Bondye, Bondye lavi, Bondye reyèl, Bondye kapab, Bondye fidèl. Seyè, w kapab, ou fidèl. Mèsi Bondye, mèsi Toupwisan. Lesyèl ou kapab, pa gen anyen ki enposib a ou pa ka fè. Mwen beni non w, mwen egzalte non w, mwen glorifye non w Seyè. Men chak moun pote ba w Bondye a lè sa, a minit sa, segonn sa, mwen beni non w, mwen egzalte non w, mwen glorifye non w, e pa sèlman pou jodi a, e pou letan e pou letènite. Amèn. Bondye beni nou.